Baz 400 Mawozo pran kou. Medam, mesye, bonjou, bonswa tout fanatik Men Zen Lakay yo. Enfòmasyon, nou kontan pou n kapab antre lakay pou n kapab enfòme yo. Enben, plizyè ajan FBI la, enben, antre nan peyi Dayiti jodi, madi 3 me 2022 a, enben, abò de yon avyon prive, enben, yo vin pran Yonyon la, Yonyon ke nou konnen se Pwisan chèf gang baz 400 Mawozo ki te nan penitansye nasyonal, enben maten an bonè la, enben kote ke plizyè ajan FBI medam mesye, yo antre debake nan peyi Dayiti la, yo vin pran Yonyon, yo antre avèl vè peyi Lèzetazini ke nou konnen Yonyon, enben kote ke depi apati depi dirèkteman 22 avril 2022, enben te genyen yon demand ke enben lajistis amerikèn yo te mande avèk lajistis ayisyèn pou yo kapab estrade Yonyon vè peyi Lèzetazini, yon enfòmasyon m te kapab di w ki pa t pran lari, se ke nou felisite lapolis ke nou konnen, enben kote ke enben lanmò 100 jou misye te fèk soti yon vòys la fè konnen nenpòt sa k rive Yonyon, enben nan peyi nan prizon an, enben li menm l ap tiye nenpòt prèske 4000 moun nan peyi Dayiti, enben jounen jodi a la peyi an pral tèt anba, enben FBI la yo antre o nivo peyi Lèzetazini avèk Yonyon, yo repwoche Yonyon kòm moun dirèkteman. Mwen te kapab di nou, ki nan konplo e vyolasyon de la lwa amerikèn sur la réforme du contrôle et des exportations contrebande à partir des États-Unis. Yo repwoche l kòm moun dirèkteman ki konn ap fè zam antre ilegal anndan peyi a. Yo repwoche l kòm moun ki kidnape dirèkteman, enben, des sitwayen ameriken. Enben, Yonyon la, medam, mesye, ki se chèf gang Baz 400 Mawozo a, ki enplike nan yon pil bann ak kriminèl, nan tiye moun, nan kidnape moun, nan vòlè afè moun, nan vòlè machin moun, nan detwi dirèkteman byen moun, avèk mete dife nan byen moun, enben jodi a la, enben FBI yo antre, medam mesye, pou yo kapab dirèkteman vin pran Yonyon pou yo antre o nivo peyi Lèzetazini, kote ke misye pral gen pou ke li kapab pale, e li pral gen pou ke li kapab dirèkteman bay ansanm de enfòmasyon vizavi de ansanm de mal ke li menm li fè peyi Dayiti, e nou di gwo bravo avèk FBI, otreman di avèk lajistis amerikèn ki deside d'une façon ou d'une autre pa kite Yonyon nan prizon, ke nou konnen Yonyon a distans kote l te ye anndan prizon an, li menm li t ap dirije, enben, gwo baz gang sa ki ap fè popilasyon plèn nan moute lechèl pa do, enben kote ke Yonyon te toujou nan telefòn l ap di lanmò 100 jou, men kiyès pou kidnape, men konbe kòb pou l mande, men kisa pou l fè, enben Yonyon jodi an la, gras a Dye, enben nou menm nou pral gen on souf, piske apati de sa, enben nou pral wè baz 400 Mawozo dirèkteman pral gen on lòt fonksyònman, e se si lapolis sipoze kòmanse matrake nèg yo, poukwa pa, enben mete men sou, enben, nèg sòt sa ki se lanmò 100 jou jounen jodi a k ap fè okip bann deklarasyon avèk dirèkteman pouvwa ke l genyen, de akwentans ke yo genyen avèk dirèkteman de nèg nan politik la k ap matirize popilasyon plèn nan jodi a la, enben, nou pretann kèlkepa baz 400 Mawozo pran kou e fò lapolis prepare pou yo kapab al fè fas kare avèk dirèkteman, e m te kapab di nou, enben, baz 400 Mawozo, piske mesye yo te di, nenpòt sa k rive, enben, baz 400 Mawozo, Yonyon la nan prizon an, enben, baz 400 Mawozo pral antre nan legliz, yo pral antre dirèkteman nan lekòl, yo pral antre tout kote k gen moun, yo pral tiye moun, piske yo fè konnen, Yonyon, m te kapab di w, li pa gen anyen ke li fè peyi an, lajistis pa repwoche anyen. Enben, lenfòmasyon se ke plizyè ajan FBI la abò de yon avyon, enben, yo antre jodi madi a la nan peyi Dayiti, yo vin pran Yonyon, piske Lèzetazini te deja mande pou Yonyon, piske nou konnen Yonyon dirèkteman, li fè yon ekip bann, enben, enfraksyon ki lye avèk peyi Lèzetazini, notamman ke nou konnen, enben, plizyè dizèn misyonè ameriken, enben, kote ke baz 400 Mawozo te dirèkteman sekestre, yo te kidnape yo, n'était-ce pas de vigilance, m te kapab di w, enben, moun sa yo, jounen jodi an, yo te kapab mouri, piske yo pa t deside bay lajan, enben, Lèzetazini pa t deside, m te kapab di w, negosye avèk bandi yo, ke nou konnen Zo Davi, misye te mete tout enfòmasyon deyò konsènan, m te kapab di w, misyonè sa yo, kote ke misye te fè yo sove, e jounen jodi a misye sove baz lan, li kite baz lan, enben yon yon la, enben misye pral reponn kesyon, m te kapab di nou, lajistis amerikèn, nou di gwo bravo avèk lajistis amerikèn ki pa kite Yonyon nan prizon, piske nou konnen te gen yon pil bann tantativ ki ta fè pou kapab kraze prizon pou mete Yonyon deyò, men osi yon pil bann tantativ pou pèmèt anseke, enben, pa rapò avèk konivans ke baz sa, enben, gen de men politik k ap soutni yo, k ap sipòte yo pou ke Yonyon yo te kapab libere l. Antouka, lenfòmasyon, medam, mesye, piske an matyè denfòmasyon, Men Zen Lakay, nou toujou prezan, nou toujou la pou ke nou kapab pote pou ou enfòmasyon de premyè men, enben, se ke, enben, lajistis amerikèn nan, selon yon demann yo te mande avèk lajistis ayisyèn depi le 22 avril, enben, kote ke yo te mande pou Yonyon kapab, medam, mesye, vini jije nan peyi Lèzetazini, e maten an bonè la, enben, FBI vin chache towo a, jan n ap gade sou ekran an, avèk dirèkteman inifòm e blan l sou li, e plizyè ajan FBI eskòte misye, enben, vè peyi Lèzetazini la, e nou konnen nouvèl sa pral rann peyi Ayiti tèt anba, enben, nou menm, se sa ke l ye, jounen jodi a, tout nèg ke nou pretann kèlkepa k ap bay pwoblèm anndan peyi a, se arete yo, veritableman, poukwa pa tiye yo menm, e ale o nivo peyi Lèzetazini avèk yo menm, malgre kèlkepa peyi Lèzetazini pafwa li genyen de bagay pa l l ap regle, men nou pretann se yon gwo pa ke li menm li ye, olye kèlkepa nèg sa yo, lòske lapolis arete yo, lajistis ap libere yo. Ok, pa bliye pou nou kapab pataje videyo sa nan tout gwoup WhatsApp, Facebook pou pèmèt aseke ou sipòte travay sa, e pa bliye.